se yon pwoblèm li gen. M pa kwè sa. Jòf genlè ap fè kèk bagay li tou. Epi anplis tou, m vin wè Jòf pa sousye de mwen tou nan relasyon sa. Bon, m ap tann li, ban m gade pou m wè kilè l ap vini. Oh, bèl baby. Chéri. Kòman w ye, mon amour? M anfòm, wi. Men dat m rele w la, kounye a la w ap vini, e si se mouri m t ap mouri? Pa fòt mwen, cheri, yon blokis, wi. Blokis? Ban m di w, ou pa janm p ap ban m manti, depi w te avèk fanm ou e blokis. Pa gen manti, ou konnen m renmen w anpil. M konnen m renmen w anpil. Depi jan w ap jwe nan relasyon lè w renmen m anpil la. Toujou w ap fè ti fache, poukisa? Ah. M rele w la papa, e paske pou jan m wè relasyon ap mache a, m pa santi m byen nan relasyon an ditou. Jis pou m di w konsa, relasyon an pap ka mache jan l ye a la paske m pa santi m konfòtab nan relasyon an. Jan pou m ta jwenn ou, m pa janm jwenn ou konsa. Ou plis bay zanmi valè, ou bay lòt fi valè ke mwen. M pa santi m byen nan relasyon an. Jis genlè n ap bay vag. Pou sa menm ou rele m pou di m relasyon an pap ka mache, m pa ba w valè? Wi. E pou sa menm ou rele m nan? Wi. Ok, ban m di w yon ti bagay. Sa w panse si nou ta kouri a relasyon an?